kote ki nòmal wi men. Ah, bon bagay nèg, ou konnen pa nèg k pral bay kou rate, bagay sa yo. Ebyen, ann ale. Travay byen men. Ann ale. Men, fatige, frè. Ah, pasyans mesye, nou prèske rive. Ebyen, ann ale, mwen menm ki di w m ap mennen w yon kote men. Ebyen, ok. Ah, men. Men de bagay m t ap pale w la. Ya. Oh, bòs la, sa k ap fèt? Bon, nou la anfòm. Aktyalite? Ya, anfòm. Yo di m w ap bay anpil sèvis nan popilasyon an. A, mwen prèske tout 10 depatman prèske rekonèt mwen nèt. Pwoblèm senti, ren, maladi, vant fè mal, akouchman, tout bagay. Se sa zanmi m nan di. Men m pa wè fò w ap bay anpil sèvis nan popilasyon tou di nò a la. Bon, m kapab di w nòdès, nò, lwès, tout peyi a nèt antye. Tout nèt an jeneral. E mwen m bezwen anpil, m gen bagay fò nou pale, ase gen kesyon m bezwen poze w. Bon, sa k pase, ti mesye yo fè yon pakèt erè avèk konprime y ap sikile, k ap dejenere jenès la, paske di m sa w vle, pandan moman ou fin marye a yon fi, epi kounye a la ou pa ka ba l sèvis, monchè, sa rele dezole, paske pwodui a se fini l fin avèk ou, men lè se rasin bwa a w ap itilize, li rete kòm referans, ou konprann sa m di w lan, jounen jodi a la, nèg yo k ap konsome alkòl anpil la tou, li vin yon devinasyon pou yo tou, ki pa pote fwi, paske li ka manti yo. Paske di moman li fè estomak respiratwa w la, li pral pwodui yon bagay nan poumon an, epi li pral fè poumon an anfle, l ap tou tiye w tou. Ok, ok, pè a, yo di m si yon moun gen pwoblèm, li pa ka fè pitit, ou ka jere sa. Ou konnen sa, paske m fè m konnen, fò m poze w kesyon de sa, pou m ka konnen sa. E se pou m di w, se pa lwen n ap fè, men gen sèvis. Premyèman, sa ki genyen, se fè tèt ou konfyans, men depi w ap doute, ou p ap reyisi. Se menm egzamen, lè w ap pran egzamen, ou p ap ka reyisi, ou ap doute, kè w ap sote. Se pou pran tout bòn fwa w, epi ou konnen ou di, jodi a m pral nan egzamen, m sipoze reyisi, epi ou reyisi, ou fè kè a paran an kontan, se kèlke choz. Men se pou m di w, mwen menm pou tèt pa m, m p ap fè voye moute. Men lè w ap mande sosyete a k ap pale de moun ki rele Boama Bernadin an, monchè, m gon vye non ki rele Bon Basòt. Bon travay. Men, pou sèvis la, monchè, se pou m di w, fò se devenn pou ta devenn. M pa pral di lòt nèg antite yo pa bon, non. Bon, chak moun fè yon dipè jan w konnen. Men se pou m di w avèk tout senserite, m pa kwè m ap wont nan tout sa ke m ap di yo. Paske sosyete a rekonèt mwen. Ok, pè a, yo di si, dèfwa tou, si yon moun gen fribòm, ou ka jere sa. M vle konn anpil kesyon de sa. Si yon moun gen men kase. Gon bagay ki rele respiratwa. Respiratwa ki sa ye? Se lè w pa ka respire byen epi li pa bay gon flim la bay moute sou lestomak ou pa ka respire anpi tout. Fò pase lopital la li. Yo mete, kòman sa va di menm? Oksijèn. Pafwa yo anvlimen gòj la. Epi li vin pa pote rezilta. Men mwen pwodui ke m genyen an, monchè, gen moun ki konn menm mete yon seri de bagay, afè mini pye, bagay sa yo, moun yo konn rann yo, gen moun ki ta di se maji, non, jamè. Se sa k, bon, m pral ba w yon egzanp. Tankou lè fanm nan fin nouris la, l ale lakay yon bòkò. Bòkò a fè fi a tire lèt li. Epi koulye a la, li mete li ak yon lèt kanasyon ou pa t konnen bay lèt la pral kale bèt anndan w. Lè sa li pral gate poumon w pa gen lavi pou ou. E tout sa yo se sa rele mechanste. An sa m vle di w la, ou dwe fè yon bagay ki nob pou sosyete a rekonèt sa w fè a, li valab, ou pa konprann? Men se pa fè bagay raketè, m pa di lòt yo se raketè yo ye. Mwen menm si yon bagay depase konpetans mwen, m pa pral di moun wi m kapab fè. Men, Pandan sa ke map di w la, mwen m kwè nan yo, e sosyete a rekonèt mwen, e yo kwè nan mwen menm tou. Sa se. E yo di gon bagay tou, si yon moun, tankou jèn gason pou moman la, gen anpil nan yo ki pa gen bann. Sa di èske si yon moun pa gen bann wap ka jere sa? Sa se lakay mwen sa rete. Sa rele rasin nan, rasin bwa a. Se li ki vrè, ki pou ba w tout kapasite yo. Sa li pa gen okenn defèt la ankò. Men m pap ba w manti. M pa di pou machann konprime yo pa fè kòb non. Men sa li, li depi se li w ap itilize, monchè ou pèdi tout kapasite w. Madanm sa pral blije ba w kou deyò pou kache. Men lè se rasin bwa li, ou la pou jiska la dènye segonn, dènye minit. Bon dòz. Ok, ok, ok. Bòs Boma, m te byen kontan akeyi w. Mesye, se yon felisitasyon dèske nou t ap mennen enfòmasyon pou nou rekonèt kiyès ki rele Bwama Bernadin. Monchè, m pa ba w sa, monchè a se yon gason vanyan. Ok, m swete nou bon kouraj, bon apeti. E m di w mèsi pou sèvis ou bay nan popilasyon an, Univers des Talents te byen kontan akeyi w lakay ou jodi a. Dakò, a moman done ou konnen yon nèg ki gen pwoblèm sa k ap plenyen, ou mèt mennen l ban mwen, m ap mete l djanm. Ok, mèsi. Dakò, se yon plezi. Dakò, yon lòt fwa ankò. Dakò. Dakò. Al ak Bondye. Dakò. Tonton Bravo.